Yo, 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 what's up, what's up, what's up? Sa k pase? Your brother, the coach, Pastor Gideon Simeon Nerelus. Zanmi m, ann fè yon ti pale pandan m ap mache. Asirans de vi enpòtan pou pwoteje salè, income ou, ebyen si ou ta mouri. Ou gen fanmi, ou gen pitit, kòman w ap pran, kòman y ap pran swen tèt yo. Donk se bi asirans de vi, ou pa ka achte lavi byen si. Men asirans sante enpòtan pou lasante ou kounye a la, pandan w ap viv lan. E pou tou lè de koze sa yo, Coach Gideon definitivman kapab ede w kounye a menm. Ou mèt rele nou, n ap plis ke kontan pou nou konekte w e avèk tout sòt de konpayi e asirans sante ke w kalifye pou yo, selon sa w kalifye an, nou ap konekte w. Imajine sa, nan tout prèske 50 eta yo, ebyen, n ap kapab ede w. Fè pawòl lan mache. Ou Ayiti, ou ka pataje sa wi. Ou gen zanmi ki kèlkeswa kote yo ye Etazini, ebyen fè yo jwenn mesaj lan. Coach lan ap byen desèvi yo. It's your brother the coach, Simeon Gideon Nerlis. Peace!